Hi guys, bonjou bonswa, byenvni ou chanèl Money Fasil la. Jodi a m pral moutre w kòman pou fè kòb avèk yon aplikasyon byen fasil sou telefòn ou. Aplikasyon sa se PollPay, aplikasyon sa pou ou reponn de kesyon pou epi pou fè lajan. Ann ale, nou pral antre nan videyo a. W ap chè, m prale sou aplikasyon, w ap jwenn li sou Play Store, m ap kite link aplikasyon nan deskripsyon videyo a pou nou. PollPay, sa se aplikasyon, m ap ouvri li. Lè w rive sou li, se konsa l prezante. W ap gade anba la, sa rele, sa se ganye. W ap wè l gen envite, li gen klasman. Envite sou envite, chak zanmi w envite, y ap ba ou yon nonb de santim. Pa egzanp la, sa se ankèt yo, m klike sou ankèt, epi m prale chwazi yon. M ap chwazi yon ankèt, gen ankèt ki konn pa disponib nan moman. M ap swiv. M ap tann li, l ap pran ti tan. Ankèt sa yo di m li pa disponib. Tout tan w ap chèche, w ap chèche jis ou jwenn ankèt ki disponib. M gen 1 dola sou li la. Se 15 dola yo peye. M twouve yon ankèt la, m ap swiv, m ap reponn kesyon yo. Li gen plizyè lang, w ap chwazi lang ou ka reponn kesyon an. Mwen, m te chwazi angle ak franse. Li gen espanyòl, li gen anpil lòt lang ladan. M ap reponn kesyon, reponn kesyon. Apre la, yo ban mwen 1 santim, li te 5. M te gen 1 dola pwen 05, kounye a li 6, yo ban m 1 santim pou ankèt m t ap fè a. M ap eseye yon lòt ankèt. M ap eseye yon lòt ankèt pou m wè toujou. M ap reponn kesyon, reponn kesyon. Mwen fè videyo a ale rapid, mwen fè ankèt la ale rapid paske pou videyo a pa twò long. Jan w ka wè a la, yo ban mwen yon lòt 5 ankò, m gen 7. Se konsa pou reponn kesyon pou fè kòb avèk aplikasyon sa. M pa vle pou videyo a twò long, gen ankèt, pifò ankèt yo pa disponib nan moman. Sa se ti ankèt ki disponib, yo pa vrèman bay anpil pwen. M ap fè yon lòt videyo pou m ka moutre nou kòman m reponn kesyon avèk aplikasyon sa. Si w te fèk tonbe chanèl la, pa bliye abòne. N ap kwaze nan yon lòt videyo.